Bonswa, bonswa, bonswa tout le monde. Se yon plezi pou ke nou live again, kote ke nou te pèdi live nou talè an. E se yon plezi pou ke nou monte Bonheur Gospel Show nan lè emisyon pa w la ki se deba, ebyen detant espirityèl, kote ke w ap gen de sijè k ap poze, moun ap interact, moun ap poze kesyon, moun ap rele. Se yon plezi pou ke nou kapab antre ankò yon fwa pou nou pote show sa pou ou. N ap salye tout zanmi nou yo, tout moun ki deja motive. Nou konnen ke sa k pase an la, li demotive anpil moun ke net la ap bay pwoblèm. Men kanmenm, nou di Bondye mèsi ke nou kapab tounen ankò a. Se yon pwoblèm de entènèt, kote ke lapli ap tonbe, li messed up everything, li voye antèn nou atè, tout sa. Ebyen, jodi an, se jedi ki se 6 è pou 8 è show pa nou. Koulè ke nou te chwazi pou ou se jòn. Ou ka remake, se koulè prefere nou, jòn. N ap salye Evelyne Pierre, Peterson Jean Jacques ki se guest nou aswè a, Samuel Marcellus, e tout staff show sa, baz show sa, Martine e Jean. N ap salye w, n ap salye Bèl Poupe, n ap salye Valérie Paul, n ap salye Johnson, atis pa nou, tout zanmi nou yo, Christine, sister pa nou ki branche show sa, e nou di w mèsi paske ou rete ansanm avèk nou. E nou pral priye Bondye avan ke nou kòmanse. Père Céleste, Dieu d'amour, Papa n ki nan syèl, adorable Père, nan minit sa nou di w mèsi paske, ebyen, ou rann posib ke show sa kapab an òd, Senyè. Show sa kapab pote lajwa, lapè lakay moun ki an detrès yo, Seyè Dye. Nou di w mèsi ke w rann posib jodi a ke guest nou Peterson Jean Jacques pral gen pou l pale de sijè nou jodi a. Moun ap gen pou kapab, ebyen, tande sa ka pral di jodi a. Se yon plezi li ye pou nou menm pou nou fè ou, pou nou fè sèvis ou, pou nou mete nou a disponibilite w, Pè Sen. Nou beni non w ankò yon fwa, nou di w mèsi. Nou priye dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen, amen, amen. E ankò yon fwa, bienvenue, bienvenue ou sur Bonheur Gospel Show. E fè kè w kontan, w ap pase yon moman agreyab, yon moman beni à la gloire de Dieu. Nou pral fè w tande mizik pa nou, se atis Peterson Jean Jacques ki chante li. E nou pral fè w deguste ti mizik sa epi pou n kapab antre danble nan show nou aswè a. Alelouya! Kèlkeswa kote w ye nan moman sa, mande Bondye pou l soufle sou ou, soufle nan lavi w, soufle nan nanm ou. Soufle sou mwen, soufle sou mwen, o Sentespri, soufle sou mwen, soufle sou mwen, soufle sou mwen, o Sentespri, soufle sou mwen. Move tan yo fin pase, nou bezwen w jodi a. O Sentespri, soufle sou mwen. Lè tout sa n fè pa mache, Bondye se ou nou rele. O Sentespri, soufle sou mwen. Soufle sou mwen. Soufle, soufle sou mwen. O Sentespri, soufle sou Ayiti. Soufle sou mwen. Soufle, soufle sou pitit ou yo. O Sentespri, soufle sou mwen. Move tan yo fin pase, nou bezwen w jodi a. Ouais, mesdames et messieurs, c'est bien sûr la voix de Peterson Jean-Jacques. E nan yon bèl seleksyon, Soufle sou mwen. Amusez-vous. Amusez-vous bien sur Bonheur Gospel Show. Li fè pase 6 è de kèlke bòn minit ou sou Bonheur Gospel Show. Soufle nan nanm mwen, soufle nan lespri mwen. O Sentespri, soufle sou mwen. Piga w abandone mwen. Piga w abandone mwen. Pouki w vire do ban mwen. Mwen bezwen ti chans toujou. Mwen bezwen ti chans toujou. O Papa. O Senyè. Piga w abandone mwen. Piga w abandone mwen. Pouki w vire Piga w abandone. abòne mwen, se byen si Peterson Jean Jacques. Medam e mesye, e n ap avanse chodman nan show nou jodi a. E koulè la pa bliye se jòn. Talè mwen ekri anba live sa, jòn, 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 jòn. Paske se koulè ke nou chwazi pou jodi a, pou pote ebyen gete pou ou, paske li fè cho, koulè jòn nan se yon koulè ki cho ke li ye. Fè jòb la pou mete Eli deyò vivan nan dezè a. Konnen ou p ap abandone m. Piga w abandone mwen. Poukisa ou pa ka viv avè l? Nou pral gen Peterson Jean Jacques ki pral entèveni pou ou sou sijè w aswè a. Ebyen ou kapab rele, poze l kesyon pou kapab byen konnen jodi an poukisa ou pa ka viv avè l malgre w renmen li. N ap fin fè tande mizik sa epi ou pral tande Peterson ke nou pral resevwa ki pral pale nou de sijè sa jodi a. Amusez-vous bien, vous êtes sur Bonheur Gaspo Show. Bonsoir à tous nos auditeurs, nos amis et nos fans, tout moun ki fan Bonheur Gaspo nan WhatsApp, PDG Ben, n ap salye Diwens Promo, e n ap salye Samuel Marcellus, respè, Martine, respè pou ou, Christin, tout moun k ap back up show sa, Valérie Paul, Be Inspired, Edlova Show, Be Inspired Show, Edlova Show, se de bèl show n ap gade nan Facebook, e nou gen osi Levanjil san patipri chak lendi 8 è 9 è. Nou gen Source of Worship chak mèkredi 7 è 30 pou 9 è 30. Mezanmi, bagay yo cho wi. Kite nan kay la. Mwen nan misyon m ap kite Rosana nan kay la. Demon yo mande m kilès m ap kite nan kay la. Mwen nan misyon m ap kite Rosana nan kay la. Rosana nan kay la. Rosana nan kay la. Rosana nan kay la. Satan pa ka antre. Rosana nan kay la. Rosana nan kay la. Rosana nan kay la. Satan pa ka antre. Évangile Matthieu, chapitre 28, verset 16, 20. Jezi voye n al preche levanjil tout kote. Moun ki tande l w ap sove, moun ki pa tande l w ap peri. Vini jwenn Jezi, vin jwenn Jezi. E lè n ale konsa, Jezi pa kite n pou kont nou. Lespri Sen abite lakay nou. Ozana rete nan kay la, Satan pa ka rantre. Ozana nan kay la, Ozana nan kay la. Ebyen, medam e mesye, se te Peterson Jean-Jacques, Ozana nan kay la. Ebyen, e Satan pa ka antre. La voix de Peterson, tit mizik la se Soufle sou mwen. Byeneme, jodi a, pa bliye ou branche Bonheur Gaspo Show. Sijè nou pou jodi a se ou renmen l, poukisa ou pa ka viv ansanm avèk li? Nou pral byen e pase w Peterson Jean-Jacques ki pral pale de sijè sa jodi a. E konsa ou menm ou pral interact, ou pral poze kesyon pou kapab konnen sa k ap pase jodi a la. Ou renmen l, poukisa ou pa ka viv avè l? Bonswa tout moun, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche ke w ap gade emisyon sa, Bonheur Gaspo Show, e non pa m se Peterson Jean Jacques, e mwen santi mwen kontan pou mwen patisipe nan show sa jodi a, kote ke m ap bay opinyon m sou sijè sa ki ap diskite jodi a. E sijè a se, si w renmen l, poukisa ke w pa ka viv avè l? Avan tou, mwen salye Sandra Bonheur ki ap fè yon gwo travay, mwen salye tout moun ki anba live sa, k ap bay show sa love, ki ap pwomote show sa, paske se yon sèl nou ye, se nou youn ki pou pwomote lòt. So, mwen apresye sa, ke nou rete konekte ansanm pou nou fè travay Bondye ansanm. Bon, e opinyon pa m sou sijè sa, mezanmi, e si w renmen l, poukisa w pa ka viv avè l? E m panse ke si w renmen yon moun, ou ta sipoze ka viv avè l. Si w renmen yon moun, ou ta sipoze ka viv avè l, paske nou rete kwè ke renmen, renmen se pasyans, e renmen se tolerans, renmen se sakrifis, e renmen se sajès, ou konprann? E si w gen 4 gwo zam sa yo, m panse ke w ap ka lite avèk tout sa ki ka prezante devan w nan relasyon ke w ap mennen an. Paske nou kwè ke depi w gen Bondye nan lavi w, depi w gen Bondye nan lavi w, epi w gen zam sa yo, epi ke moun ou avèk li a, se yon moun ke ki renmen w, ke ou renmen tou, m panse ke nou ka viv ansanm. Nou ka viv ansanm. E rezon ke, e sa fè yo toujou di w tout règ gen esepsyon, rezon ki ta fè ke yon moun ki renmen avèk yon moun pa ka rete avèk moun nan, se sèl si renmen an ta gen fòs kote. Se sèl si renmen an ta gen fòs kote, paske depi renmen an gen fòs kote, la l vin yon pwoblèm. Paske si se yon sèl moun k ap bay love, si se yon sèl moun k ap montre moun sa chak jou pa de fason ke li renmen l, epi li pa janm jwenn li back, la l vin yon pwoblèm. Paske moun ki ap bay love la, l ta toujou renmen ke pou ap ba l love tou. Paske li merite sa. Ou konprann sa m vle di w lan? Li merite sa. Si chak jou l ap di w l renmen w, si chak jou l ap kreye de fason pou l montre w ke l renmen w, m panse ke ou menm tou, ou ka kreye de fason pou montre moun sa ke w renmen l tou. E renmen an sipoze resipwòk, renmen an pa sipoze yon sèl bò. Lè l yon sèl bò, se la ou pral vin jwenn moun nan ap di, menm nan lespri l oubyen avèk yon zanmi, l ap di ke, e m renmen entèl wi men m pa ka viv avè l paske rezon an se paske gon kote l pa mache, gon kote renmen an pa mache. So sa vle di, e nou ta konseye ou menm ki nan yon relasyon oubyen ou menm ki gen lide rantre nan yon relasyon, make sure ke moun ou pral renmen avèk li an, se yon moun ke ki renmen w e ke w renmen tou. Paske si w renmen moun nan, moun nan pa renmen w, la l pral yon pwoblèm. Paske moun nan, lè moun nan pa renmen w, l ap fè w nenpòt bagay. Li p ap respekte w, lè moun nan pa renmen w, li p ap, e gon seri de bagay ki pa nesesè pou li, li p ap fè kè w kontan, e li p ap pwomote w, li p ap ankouraje w. So, tout sa, se lè moun nan pa renmen w. Sa vle di, lè moun nan renmen moun nan, moun nan ta toujou renmen fè moun sa ap souri, moun sa ta toujou renmen ap fè moun sa ap ri, fè tout sa ke ki posib nan li menm pou fè kè moun sa kontan. So, sa vle di, e si bagay sa yo pa la, e se yon pwoblèm. E se la, si moun nan pa renmen w, ou pral wè sa, paske lè moun nan pa renmen w, kèlkeswa defo ke w genyen an, e li vin yon pwoblèm pou li, paske si w ap renmen yon moun, menm ke moun nan, pye moun nan santi mayas, e ou dwe asepte moun nan konsa, paske w renmen l, paske renmen an pa wè tout bagay sa. Okontrè, renmen an wè ki fason ke l ka jere sa ansanm avè w. Ou konprann? E pa mwen menm non, Martine. Ok, ok. So, yeah, so sa vle di si w renmen moun nan, se a defo l ou renmen l. Jan l ye, kèlkeswa jan l ye ou renmen l. Ou konprann? Se sa k fè, e m salye Martine Jean sou track sa, sa se e ti boubout pa m, chou boubout pa m. So ke Bondye lage nan men m, ou konprann? E li asepte m avèk tout defo m, e mwen asepte l tou avèk tout defo l, e pou nou ka viv ansanm. Paske e nou, li renmen m, mwen renmen l. So, si l renmen m, mwen renmen l, nou oblije asepte lòt a tout defo l. Gen de bagay pou l ta fache, but li jis, ok, sa se tanperaman entèl, m oblije pran l konsa. Mwen menm, the same thing for me too. So, si moun nan e gen yon defo, m asepte defo l pou m viv avè l. Sa se de moun ki renmen lòt. Men lè e pa de moun ki renmen lòt la, se lè w pral jwenn sijè Sandra a ki di, si w renmen l, poukisa w pa ka viv avè l? Paske lè w renmen yon moun, ou ta sipoze ka viv avè l. Ou ta sipoze ka viv avè l, menm ke pye l santi mayas, ou ta sipoze ka viv avè l, menm ke l gen defo, ou ta sipoze ka viv avè l, menm ke l wonfle. Ou ta sipoze ka viv avè l, ou konprann? Men se si l resipwòk, si lanmou an pa resipwòk, la a vin gon pwoblèm. Se sa k fè nou konseye tout moun k ap renmen yo, mezanmi, e make sure ke ou renmen avèk yon moun ki renmen w e ke ou renmen tou. E nou panse ke si ou renmen moun nan, moun nan renmen w, m panse ke gen de bagay ki p ap parèt nan relasyon an. Paske lè moun nan renmen w, li prè pou l tolere w. Lè moun nan renmen w, li prè pou l sakrifye vi l pou ou, pou l fè sakrifis pou ou. Lè moun nan renmen w, li prè ke pou li afekte kèlkeswa sa ki rive ansanm avèk ou a. So sa vle di sa se moun ki renmen w lan. Men si ou renmen moun nan ou pa ka viv avè l, se paske gen yon pwoblèm. Gen yon pwoblèm kèlkepa. Kòmsi nan youn nan nou gen yon pwoblèm. E se sa k fè ou ka jwenn gen de moun ki renmen yon moun, men moun nan pa renmen l a 100% vre. Sa ka rive, tout moun p ap janm renmen a menm nivo. Men fò l depase mwatye. Ou konprann? Si ou renmen, si moun nan renmen w a 100%, ou menm fòk ou ta renmen l a 80, 90%. Paske depi li nan 40, 30, se pwoblèm. Se la ou pral vin jwenn ou p ap ka viv avèk moun sa. Paske e nou pa konekte, gon kote nou pa konekte. So, nou konseye ou menm ki branche Bonheur Gaspo Show jodi an. Chak jedi de 6 è pou 8 è. Nou swete ke ou aprann. Nou swete ke a moun ou pral renmen an, make sure ke li renmen w. Pa renmen avè l pou di Bondye a jere sa. Ou konprann? Bondye, sa se ou menm. Ou konprann? Pa vin renmen avèk moun ou pa konnen, epi si moun nan menm renmen w vre, petèt pou fè moun wè, oubyen pa emosyon, ou renmen avèk yon moun, apre sa, e pou renmen an e degringole, e nou panse ke e fòk nou priye Bondye tou avan nou renmen, epi make sure ke moun nou pral renmen an se de moun ke ki renmen nou e ke nou renmen tou. E pou nou ka mennen yon bòn vi, paske kèlkeswa sa w fè a li gen konesans, kèlkeswa sa w fè jodi a li gen yon konsekans. So, se te Peterson Jean Jacques mezanmi, nou konnen m pa ka pale anpil. Mwen te kontan pou mwen te nan Bonheur Gaspo Show jodi an e pou m te pataje ide pa m ansanm avèk nou. E ke Bondye beni nou, ke Bondye avèk nou. Toujou branche show sa mezanmi, chak jedi, toujou branche show sa de 6 è pou 8 è, Bonheur Gaspo Show. Nou renmen w anpil, tout moun k ap ba love anba live la. Bondye beni w, rete konsa, s on sèl nou ye. God bless you guys. Bye. Guys, je prends juste quelques secondes de votre temps pour vous parler d'un show sur lequel je suis récemment tombée dans Facebook. Ça s'appelle Décortiquer Live. Ouh là là, c'est quoi ça? Décortiquer Live, c'est une tribune haïtienne. C'est une émission animée par Idriss. Idriss, juste quelques secondes pour te féliciter, tu fais tellement un bon travail. Idriss, qu'est-ce qu'il fait? C'est qu'il s'occupe de te faire, toi dans l'audience, moi dans l'audience, quand j'écoute le show, je me sens super à l'aise. Il commence ça avec un bon vibe, souvent c'est une bonne musique, un bon spectacle, peu importe c'est quoi. Il parle de n'importe quoi, il parle d'enjeux de la société, de ce qui se passe dans la communauté haïtienne, il parle de politique, il parle de religion. Des fois, il y a des invités spéciaux aussi. C'est vraiment nice. Puis même toi, si tu es à l'aise, tu peux appeler, tu peux dire ton opinion, tu peux partager ce que tu as vécu. Si tu es plus à l'aise en français, tu parles en français. If you're more comfortable in English, you express yourself in English. Si vous voulez, ou ka pale en créole, Idriss, il est là pour toi, pour moi, pour nous. C'est écœurant. Décortiquer live, guys. Bye bye. Décortiquer Télévision. Sport, culture, information, documentaire, la vraie référence sur Décortiquer TV. La station qui fait la différence, se tout sa w t ap tann pou pase yon bòn jounen. Ede m louwe Bondye. Jezi se wa m ap adore. Adore Bondye. Yawe se wa m ap adore. Louwe l pou sa l fè nan lavi w. Jezi se wa m ap adore. Hey, tout kote w pase. Yawe se wa m ap adore. Temwanye. Voilà, voilà, mesdames et messieurs, nou sot tande Peterson ki sot pale, ebyen ki sa l panse de sijè sa. E jodi an, bagay la chofe la, sijè a di, ou renmen l, poukisa ou pa ka viv avè l? Ebyen, nou pral mete nimewo telefòn nan pou ou talè pou rele. Jis avan mwen menm m ap di de kèlke mo. E sa ke m panse de si w renmen l, poukisa w pa ka viv avè l tou. Jan Peterson sot di an, E gen anpil bagay ou sipoze fè se tolerans bagay yo ye. Ou konprann ou pa ka renmen moun nan ou pa ka viv avèl. Gen dè fwa gen moun nan ki fè sa anpil sakrifis malgre sa ebyen relasyon oblije kraze pandan se tan gen lanmou anndan relasyon an ou konprann. Donk m ta renmen mezanmi pou nou fè bagay yo yon lòt fason, fè bagay yo nan yon lòt stil, jere moun kap jere w la, tolere moun ki tolere w, renmen moun ki renmen w lan. Jodi a ou sou Bonheur Gaspo Show, nou pral pase yon ti mizik pou n kapab fè w tande Valérie Paul epi tousuit nou pral ouvri liy nan pou n kapab poze kesyon à la gloire de Dieu. Up. Lè m ap kontanple grandè ou, mwen reyalize pa gen lòt tankou w. Ou kreye syèl la ak tè a avèk pawòl ki soti nan bouch ou. Mwen chwazi pou swiv ou chak. Prezans ou, mwen santi m byen. Se tout pou mwen. Ouais, c'est la voix de Valérie Paul qui nous écoute du côté de Philadelphia. Nou salye w Valérie Paul. Li gen yon show ki rele Be Inspired ke l fè nan YouTube ki gen anpil moun k ap gade l, li fè anpil bèl bagay mezanmi, al sipòte l chak dimanch a pati de 7 è. Tande byen Valérie Paul. Voilà. Ebyen, medam e mesye, nou vin nan moman kote ke nou pral mete liy nan ouvè pou kapab rele live sa, pou kapab pale jodi a, kisa w panse de show sa, de sijè ke n ap pale jodi a, ki di, ou renmen l, poukisa w pa ka viv avè l? Malgre w renmen l, w ap fè l soufri, poukisa? Sandra Bonheur di w non, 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 ou pa gen dwa fè sa. Ebyen, medam e mesye, nou pral ouvri liy lan pou moun kapab poze de kesyon a la gloire de Dieu. N ap tann repons ou. N ap tann repons ou pou kapab rele liy sa.